Bonsoir mes chouchous, Faby Déco. Ti videyo jodi a se pou m pale de prank m te fè yè a. Rezon prank ki te di ke, prank ki te di ke mari m, apre tout sa, ay mari m kite m, bagay sa yo, moun ki te vle sa yo. Nou gen viktwa. Timoun mwen menm m son moun ki renmen fè moun tande sa w vle tande. Se konsa m ye. M gen dwa ap di yon bagay la ou menm se pa w vle di m, m di w wi. Epi m di sa w te vle di a pou ou, sa w te vle tande a pou ou. Ou konn si l fè w byen a si l pa fè w byen. E alò, prank lan timoun, m gen rezon m pou m fè l wi timoun. Mwen jan nou wè m lan, m se yon viktim de fanmi. Alò m gen de fanmi, bò kot manman, bò kot papa. Yon pati bò kot papa mwen se viktim ladan l. Medam yo trè cool bò kot papa m, bagay sa yo. Papa m gen 3 lòt mesye ki sot nan menm branch tripo avè l, men gen 2. Men nan 2 a gen youn ankò. Gen 2 nan kò m, men youn timoun. Timoun nou konnen mezi sa ki ta egziste pou moun fè w pa gen yon relasyon. M viktim tout sa yo anba yo. M konprann gen moun ki jalou. M konn sa. Moun ki jalou se moun lè l wè yon moun vini kòmsi yon vakabon antre nan fanmi w bagay sa l konnen oubyen yon fanmi moun sa e vakabon l ye, l ap evite pou poutèt pou pa vin antre nan fanmi pa l pou vin fè dezòd. Ok. Men, timoun pa konn si n konnen sa li menm. Lè yon moun ou gen yon moun nan fanmi w, li wè yon moun antre nan vi w, moun nan ka fè kè w kontan, moun nan ka ede w, moun sa chwazi detwi l. M pa konn si n ka wè, si n ka di m sa se jalouzi l ye timoun. M kwè sa pa jalouzi. Nou konprann? Sa pa jalouzi. Moun ki bezwen detwi vi w, ki ta vle w pou pa ta ka kontan, li pa jalouzi. Yon moun k ap pale avè w, k ap fè w konnen li pa gen relasyon, ou menm Fabienne gen relasyon. Se pandan l pa la pou relasyon sa la. Moun sa e pa jalouzi, e pa ja, li ka, li gen jalouzi, li jalou, men e pa nan sans kòmsi moun ki pa vle moun kraze relasyon moun, e pa nan sans sa l jalou a. Konprann? Mwen m son viktim timoun. Se sa fè si m ap pale m ap di mari m, mari m gen rezon pou m di mari m timoun. Mari m, lè m di mari m, m pa di pou m moke lòt fi, lòt moun ki pa gen madan, mari, lòt sesi se lòt bon, non. Paske mari m son viktwa li ye pou mwen. Fanmi bò kot manman m, humm, m poko janm wè kote moun sa antre yo, y ap goumen, antre yo gen pwoblèm, y ap joure. Men, lòt bò a timoun, humm, menm lòt medam nan lòt bò yo konn viktim, viktim tou wi, yo viktim tou. M gen matant mwen yo ki se, yo viktim tou. M gen lòt nyès tou ki viktim. Men, pandansetan, gen yon bò yo manyen pi fò, paske yo di dan pouri gen fòs sou bannann mi. Ou konprann? Timoun. Moun sa yo konn fè m ap mache, mete yon pantalon sou mwen, pantalon ap vire sou mwen, ap danse sou mwen, m ap danse nan pantalon zip, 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 zip. Akize m. Si tèt mari m pa la, timoun. M se yon bèl jèn fi. M pa, tèt mwen pa twò vid, gras a Dye. M te nan lekòl enfimyè. Moun sa yo tèlman fè strès, strès anvayi m. Nan relasyon m, kòm chans pou mwen, se paske depi anvan mari m te deplase kite Ayiti, e konsa yo te kanpe. Yo te kanpe nan relasyon pou yo ban m pwoblèm depi lè sa. Chans tou timoun, m pa t janm konn kache mari m anyen. Sa fè lè w nan viv avèk yon moun, gen de bagay ou pa kache l timoun. Poutèt si demen si sa vin pi di, pou l ka di, a m te gentan gen kèk bagay m te gentan konnen. Gen kèk bagay m te gentan sesi, gen kèk bagay m te gentan lòt. Timoun ki pa menm pitit m, ki pa menm fanmi m. M al mennen l nan kouti ka fanmi mari m. Yo akize m, yo di m pitit la se pitit mwen li ye, bagay sa yo, Fabienne gen pitit. Oh, Fabienne pa di w l gen pitit, Fabienne gen pitit, Fabienne sesi lòt. Mezanmi Jezi! Pa menm fanmi m menm, timoun pitit bèlmè m wi. Pitit pitit bèlmè m wi. Han, nou konn sa. Si w wè m ap pale timoun gen rezon. E si n ta vle konn plis de istwa sa, abòne, pataje, subscribe videyo a, kòmante. Epi n ap pale pou yon lòt videyo. Nos vemos. Hola. Sí, gracias. Lo más importante es acostumbrarse. Sí, verdad. Gracias. Tenía que estar acostumbrada porque se nota que eres buena cabra. Sí. Buena cabra, dije yo. Buena niña. ¿Sabes lo que significa cabra? Joven. Sí, sí. Ah, sabes, sí. No te estoy ofendiendo por si acaso. No, no tengo problema. También soy joven. Yo soy joven también. No. Después también es joven. Ojalá. No. Tú me hubieses conocido cuando yo tenía tu edad. Sí, puede ser. Andaba en bicicleta por aquí como loca. Te juro. Desde chiquitita vive aquí. Sí, pues, años. Ah. Muchos años. No de chiquitita, pero cuando mis niños eran chiquititos, yo salía a pasear con ellos. Yo tengo dos hijos grandes. Sí. Te yon moun ki te vini achte la, yon moun ki te vini achte. Gon lòt ki vini ankò. Tenemos cerquita el Panda. Se acostumbra el perro ahí. Se acostumbra y el perro viene, pues. 3,870. Pero se acuerda que llegó recién, porque llega acostumbrado nada más el avero. Igual así nada más el avero tiene acostumbrado. M ap tann yo poko janm vini. Vamos, vecino, vámonos. Sí, ahí. Ahí, ahí, ahí. No, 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 no. Ese. 3,70. Ahí tampoco, igual que yo, estamos sordos, estamos sordos. 3,70. Ese es tuyo, sí. Bueno, vamos. Muchas gracias. Chao, chao. Chao. Ok, timoun, si nou vle pou m kontinye pale de sa, abòne ak channel la. Epi n ap fè m konnen se pou m kontinye, timoun. Men, gen anpil nan bagay sa, se kòmsi se yon feyton m ta fè avèk. M ta konte epizòd pa epizòd pou m ta rele Lavi Fabienne. Oubyen Lavi Fabienne. Timoun. Ale, si nou vle kontinye, abòne, pataje, subscribe pou nou ka wè nou. Moun t ap montre nou la se de ti granmoun ki vini achte. Lè yo vini achte, yo tèlman fè m pale timoun, m pa konn ba se pou sa. Pafwa se vag m ba yo, wi, m fè tankou m pa sa. Ciao!